Ou wè pou prete nan men yon moun, epi lè pou remèt se nan men yon lòt moun w al prete. M twouve sa dwòl anpil. De ce fait. Bonjou, bonjou tout moun. Sa pral depan de lè ke ou pral vin gade konsèy nimewo 2. Non pa m se Meriva Lorvensky. Mwen santi m kontan pou mwen kapab rantre lakay ou jodi an pou konsèy nimewo 2 e ki gen pou tèm sispann prete. De ce fait, prete se yon bagay ki si enpòtan, an menm tan tou, li kraze sa yo rele zanmitay, li gen bòykote. Nòmalman, lè ke ou prete nan yon moun, fòk ou gen yon objektif, fòk ou gen yon bi byen detèmine. Si toutfwa ke ou pa gen yon bi byen detèmine, m panse ke kapab vin gen yon ti kontrent. Ka vin gen yon ti bouch pa gou antre lè ke pou remèt kòb la, ou pa gen ase de tan pou remèt li. Sa pral koze yon pakèt pwoblèm nan relasyon zanmitay sa. Ebyen, jodi a m vin di w konsa ke lè ke w ap prete, fòk ou gen objektif ki fikse, paske aksan ke mwen mete lè ke yon moun prete, sa toujou biza e li make tristès anpil, pou wè pou prete nan men yon moun, epi lè pou remèt se nan men yon lòt moun w al prete. M twouve sa dwòl anpil. De ce fait, aprann jere sa ke yo prete w la. Lè ke w prete, pa prete pou dan griyen, prete pou regle bagay serye. E tou, fòk ou konnen gen yon jou w ap kapab remèt, w ap kapab remèt sa ke w te prete a. Si e sèlman si ou gen yon bagay w ap fè. Ou ka prete, si toutfwa ke ou gen sa yo rele, kòman yo rele a, ou gen, ou konnen yon jou kanmenm w ap jwenn sa ke w te bezwen an. Men si w konnen w p ap jwenn, pa prete. Sispann prete, se ti konsèy sa m gen pou ou. Paske sa tris anpil lè ke w al prete, epi se nan men yon lòt moun w al prete pou w kapab remèt. Sa vle di ke prete a toujou la, prete toujou rete prete. Sispann prete, prete pou bezwen, pa prete pou bon plezi. Si w bliye non m, rele m Kiki. Ayy!